Li di konsa gen de ex ou sonje yo, ou tchipe. So sa vle di, l ap panse avè ex la, m pa konn si se de mwen menm l ap pale non. M pa konn si se de mwen menm l ap pale. Nan post la, yo voye post la pou mwen, li di konsa gen de ex ou panse avè l ou tchipe. First of all, kiyès ki ex ti gason an? Se pa mwen menm. Paske lè zen an te pete sou Facebook, anpil ti fanm sal sou Facebook t ap di konsa, oh ti gason pa konnen w, ti gason pa t janm mennaj ou, ou te gen foli madan atis, e sa k fè w vin di zen an, pa vre? Se bay, se bay. Pou lajan m depanse nan mounda Jameson. Kounye a ou pran pòz ou avè Blandine, w ap ouvè kò a goch adwat. M pa gen pwoblèm, m kontan pou ou. M kontan pou ou ou avè Blandine. Se pou Blandine depanse pou ou. Paske sa Blandine ap fè pou ou kounye a yo, m gen dwa pa gen, m pa t gen plis ke sa, m te konn fè yo pou ou tou. Lè viza w te konn fini, lè paspò w fini, m te konn fè yo pou ou. Se nòmal pou Blandine fè yo pou ou. Se nòmal pou Blandine fè yo pou ou paske se fanm ou li ye. Se nòmal lè m te avè w la m te konn ap depanse pou ou tou. Lè m te avè w la m te konn ap depanse pou ou tou. M konn rete grangou m ap voye lajan ba ou. Si w ap pran pòz kounye a w milyonè konsa lè w panse avè ex ou tchipe, di Blandine pou l remèt mwen tout kòb m te depanse nan ou yo. Di Blandine, kòm kounye a w avèk yon queen ki siperyè ki gen milyon, di l konsa, ti dam sa ki rele Betty Service sou Facebook la, li te konn depanse pou mwen anpil. Di l konsa, w konn sa k pase, ekri yon chèk 20 000 dola bay Betty. Paske m si e sèten m depanse plis ke 20 000 dola nan ou. Pa anmède m. Enjoy Blandine jan w kab enjoy Blandine. Ou tande sa m di w la? Paske Blandine pa prèt ansanm avè w. Ou pa gen bwa enough pou Blandine. Paske se yon ti bwa konsa w gen, ou pa gen bwa enough pou Blandine. Tout enteresant kaka k ap fèt yo, m konnen yo. Paske m te ladan yo tou. Ou te fè plis pou mwen, Jameson, ou te tèlman fè plis pou mwen, se nan social media nou pa t ye. Tout kaka tankou mande maryaj, tout bagay, m wè w ap fè kaka yo. M konnen yo, ou fè plis pou mwen deja. Ou fè plis pou mwen deja. Just paske w wè m poze, m pa anmède w, tanpri, tanpri mesye. Lè w ap pale de ex ou yo, tag non moun a kiyès w ap pale, paske w konnen mwen menm m gen tout dosye. M gen tout dosye nan mouda w, ou konn sa deja. Tout dosye w nan Sendomeng e Betty ki konnen l. Poze mouda w, tande. Poze mouda w. Epi tou anvan w vin radote pale de ex ou yo, di Blandine, ah, ti dam sa te fè anpil pou mwen wi. Ti dam sa te fè anpil pou mwen wi. Fòk Achi ouvè bouch ou pou di sa. Fòk a ouvè bouch ou pou di ti dam sa te fè anpil pou mwen wi. M fèt Latibonit, m leve Latibonit. Lè w ap radote, fè kòm, konn kòman w ap radote. Ou gon ti zozo tou piti nan mouda w, m ap bat mouda w ap fè tout, tout zozo w gen an p ap satisfè Blandine. M konnen Blandine e pou bòz li avè w. Ti zozo m wè gen nan mouda w la pa ka satisfè Blandine. So bat mouda w tande cheri. Betty vin pou ou. Betty vin pou ou lè w ap pale. M di w, di a kiyès w ap pale. Di a kiyès w ap pale wi. Di a kiyès w ap pale. Paske m pa nan kaka ansanm avè w. Ou wè, chak jou m vini la, m byen rilaks. Tout moun ap radote di sa yo ap di, m pa janm reponn kesyon de yo. Silvouplè, lè w wè Betty, kòm m ap panse avè m toujou. Bon, mwen menm m pral gen dezan a madanm mwen, m pa sonje w. Tout kaka w ap fè yo, mande maryaj, tout bagay sa yo, tout, m wè se bòz yo ye. Paske kote w pral jwenn lajan pou achte flè, pou achte bag met nan dwèt Blandine? Kote w pral jwenn lajan sa? Ki kote w pral jwenn lajan sa pou achte bag pou met nan dwèt Blandine? Ki kote? Ki kote kokorat? Ki kote? Kote w pral jwenn jan w kab enjoy Blandine? Ou tande sa m di w la? Paske Blandine pa prèt ansanm avè w. Ou pa gen bwa enough pou Blandine. Paske se yon ti bwa konsa w gen, ou pa gen bwa enough pou Blandine. Tout enteresant kaka k ap fèt yo, m konnen yo. Paske m te ladan yo tou. Ou te fè plis pou mwen, Jameson, ou te tèlman fè plis pou mwen, se nan social media nou pa t ye. Tout kaka tankou mande maryaj, tout bagay, m wè w ap fè kaka yo. M konnen yo, ou fè plis pou mwen deja. Ou fè plis pou mwen deja. Just paske w wè m poze. Ou fè plis pou mwen deja. Just paske w wè m poze, m pa anmède w. Tanpri, tanpri mesye. Lè w ap pale de ex ou yo, tag non moun a kiyès w ap pale. Paske w konnen mwen menm m gen tout dosye. M gen tout dosye nan mouda w. Ou konn sa deja. Tout dosye w nan Sendomeng e Betty ki konnen l. Poze mouda w, tande. Poze mouda w. Epi tou anvan w vin radote pale de ex ou yo, di Blandine, ah, ti dam sa te fè anpil pou mwen wi. Ti dam sa te fè anpil pou mwen wi. Fòk Achi ouvè bouch ou pou di sa.